Jodi a se premye janvye 2026. Pa kite okenn moun vin di w bòn ane. Li gen 1 an, 2 zan, 3 zan nan kontak ou, jamè te leve yon bon maten pou l di w bonjou. Jamè te wè w poste kote w t ap kriye pou l te di w kouraj. Jamè! L ap li stati w chak minit, chak segonn lè w poste li pa t jamè salye w. Bòn ane sa li pa yon bon bòn ane l ap vin di w. Ta plis sanble se yon bòn ane ipokrit paske w te fè tout 365 jou ou nan kontak yon moun ou p ap mande l sa l pot pou vann pandan delivrans li rive la se nan moman ou pral di l bòn ane. M pa bezwen bòn ane nan men pèsòn. Bòn ane m se nan men Papa Bondye lavi a. Se nan men rasin Ginen an. Bòn ane m se enèji m. Bòn ane m se enèji m. Se siksè mwen pral fè 2026 la. Se sa m swete tèt mwen m dwe ye a. Se benediksyon, abondans, lanmou, sajès mwen pral genyen an. Mwen resevwa depi jodi a menm nan jou jedi sa, nan jou premye janvye 2026 sa. Swete tèt ou bòn ane avan w mache di tout moun bòn ane. Pa bliye tèt ou. Si w te pase yon bon ane 2025, ebyen 2026 sa di w bezwen plis enèji pozitif pou w travay, pou w reyalize rèv ou. Pa bliye nan 2026 sa si w gen yon revelasyon, pa dòmi. Se pa nan moman pou w ap pral chita nan baz avèk zanmi. Se pa nan moman pou w ap mache ranmase vye enèji nan fè mennaj agoch adwat pou w santi w se yon bèl fanm ou se yon bo jènjan, w ap chache moun. Chache konn tèt ou, chache konn kisa w vo sou latè, chache konn kisa w dwe genyen, ou dwe viv avan w travèse. Mwen vle di w siksè, abondans, lanmou, kote moun ap viv a moun se la pou ye. Kote ki gen bon kè kontan se la pou ye. E ke tout lwa nan bitasyon bò manman w, bò papa w, nesans ou, demanbre w, tout enèji nan bitasyon sa yo ki pozitif, enèji pozitif, ke yo mache avèk chak moun ki pral gade videyo sa, ki pral pataje l, ki pral like li, ki pral abòne a paj la. Mwen menm mètrès bitasyon mwen gentan swete l pou tèt mwen, mwen vin pataje l avè w. Mwen vin pataje l ke ane a travay ap rete atè pou ou. Pitit ou bezwen genyen an manyen vant ou pou zantray ou beni. Pitit ou bezwen genyen an, sèlman mande Bondye pou l ba w pitit ki gen papa. Pitit san papa, se kòmsi ou te gen yon mizè san sekou nan men w. Mande Bondye lavi a, mande Ginen an pou l ba w pitit ak papa. Mete fòs Ogou Feray la, mete fòs Èzili Danto a, mete lanmou Èzili Freda. Mete richès konesans Papa Danmbala, Mèt Agwe, Lasirèn, Filomiz nan lavi w pou w goumen, pou w leve tout byen materyèl ou pral genyen an 2026 la. Ki mele m, ki mele m avè yo. Mwen deja mètrès bitasyon an sa w kwè yo ka fè mwen. Ki mele m, ki mele m avè moun yo. Se mwen k mètrès bitasyon an sa w kwè yo ka fè mwen. M di ogou o m p ap manje nan men yo. Kite mele m nèg yo rayi mwen. M di ogou o m pa bwè dlo lakay yo. Kite mele m nèg yo rayi mwen. Antèman m pa sou kont a yo. Di bonjou pa vle di zanmi m di ogou o nèg yo rayi mwen kite mele m avè yo. Ane 2026 la. Pa kole kote moun ki gen move enèji. Pa zanmi moun ki gen move enèji. Pa fè relasyon a moun ki gen move enèji. Depi moun nan gen move enèji, li fasil pou konnen paske moun sa son moun ki gen gwo lide, ki gen gwo kè, ki toujou renmen ap pale moun mal, ki toujou rayi moun pou moun sa moun posede, etc. Mwen swete w. pou reyalize rèv ou 2026 la. Ayibobo frè m, sè m, pitit Ginen an, rasin Ginen an. Mwen swete ou mete tèt ou an plas pou.